Mandala orijinal 3 etap la pa yon fwod ni yon piramid. Men tout sa ou dwe konnen sou mouvman mandala orijinal 3 etap la. Mouvman orijinal 3 etap la se yon mouvman ki gen 3 etap kote ou pral resevwa don 3 fwa. Se yon mouvman ki jwenn sous li nan mouvman ekonomik altènatif ki egziste nan plizyè peyi Lafrik depi plis pase 40 lane. Li baze sou solidarite ekonomik ak sipò mityèl ke chak patisipan pote youn bay lòt. Se yon mouvman pasifik ki rantre nan kad libète endividyèl ak dwa ke tout moun genyen, tankou dwa pou nou fè asosyasyon, dwa pou nou chèche solisyon pou tout pwoblèm ke limanite genyen aktyèlman ki anpeche nou gen aksè a resous ki pou pèmèt nou pwogrese nan aktivite ekonomik nou. Moun ki deside patisipe nan mouvman sa, yo fè l ak tèt frèt, ak tout lisidite yo. Yo pran desizyon an volontèman an tout libète. Se yon mouvman prive ki pa gen ni idantite jiridik ni reprezantasyon legal. Tout moun ki ladan l, antanke sitwayen, egzèse dwa sivil ak dwa de lòm yo ki pèmèt yo reyini epi òganize zafè yo san yo pa deranje pèsòn. Patisipan yo sòti nan tout kouch sosyete nan lemonn. Yo se moun reskonsab ki konn dwa yo ak devwa yo e ki respekte lalwa. Atravè mouvman sa, yo deside pote kole youn ak lòt. Yo pran angajman yo pou yo ede frè ak sè yo, zanmi yo, fanmi yo reyalize pwojè ke yo genyen. Mouvman an pa fèt ak yon sèl ti gwoup moun. Li grandi, li fonksyone sou yon baz wotasyon ki pèmèt youn fè don bay lòt epi ki bay tout patisipan chans resevwa don pa yo tou. Yo itilize teknoloji a ak rezo sosyo yo ki fè ke yo pa bezwen deplase ni peye lokal pou yo fè reyinyon ak patisipan yo. Mouvman an pa gen baryè, li janbe fwontyè, li pèmèt Ayisyen ak etranje reyini, fòme ekip epi kole zepòl ak tout patisipan yo. Mouvman Mandala orijinal 3 etap la pa gen anyen pou l wè ak sistèm piramid yo, paske se yon mouvman kominotè. Li pa gen yon moun nan tèt li k ap touche benefis sou tout nouvo moun ki rantre ladan l. Se yon mouvman k ap woule tankou yon boul kote tout moun gen menm opòtinite a. Pa gen konkirans nan mouvman an. Tout patisipan egalego epi youn soutni lòt. Tout moun fè kado menm kantite kòb la. Tout moun resevwa menm kantite kòb la. Okenn patisipan pa rete endefiniman nan mouvman an, men lè li fin soti, li ka retounen ladan l si l vle e l ap pase pa menm etap li te pase yo premye fwa a. Nan mouvman Mandala orijinal 3 etap la, tout patisipan yo resevwa tout dokiman ak tout enfòmasyon sou mouvman an anvan yo pran desizyon rantre ladan l. Yo pa fòse okenn moun patisipe nan mouvman an e yo ankouraje tout moun li dokiman yo epi poze tout kesyon ke yo vle pou yo konprann filozofi mouvman an anvan yo aksepte rantre ladan l. Kidonk, li pa yon fwod. Tout moun gen menm dwa. Pa gen youn ki siperyè ni enferyè. Pa gen youn ki nan tèt mouvman an. Pa gen okenn chèf k ap jwi de privilèj sou tèt lòt yo. Tout moun benefisye de menm ankadreman an pou yo pwogrese nan mouvman an ki baze sou lwa ki di ke tout moun gen dwa pou patisipe nan aktivite kominotè epi tout moun dwe gen menm aksè ak opòtinite ekonomik. Tout patisipan yo rekonèt ke se yon desizyon volontè ke yo pran pou yo mete resous yo ansanm. Yo dakò ak prensip ak règleman mouvman an epi yo konn reskonsabilite yo nan chak etap yo. Anyen pa kache. Yo toujou kominike epi kenbe kontak ak tout patisipan yo, yo soutni yo nan tout etap mouvman an. Yo gen menm dwa ak tout moun ki itilize platfòm GoFundMe, KissKissBank, oubyen ki kolekte kòb nan sware oubyen nan lòt aktivite pou yo ka finanse yon pwojè pèsonèl oubyen yon pwojè kolektif. Mouvman Mandala orijinal 3 etap la se yon mouvman konbit li ye. Li pèmèt nou reyalize pwojè pèsonèl nou, li pèmèt nou peye lekòl pitit nou, li pèmèt nou pran yon ti souf nan tout pwoblèm ekonomik nou genyen, li pèmèt nou peye laswenyaj pou fanmi nou, li pèmèt nou wè klè nan lavni pitit nou ak fanmi nou. Si w ta renmen plis enfòmasyon, kontakte moun ki voye videyo sa a ba ou.